Trè byen. Ok, 10 è e 28 minit, e ranje kò nou. Donk, a tou pri jodi a la, se Ayiti ki solisyon an. Lèzetazini Damerik jodi a, Ayiti se yon rezèv li ye pou yo, wi. Donk, nou prèske pran nan yon konplo ant lèzameriken e lè dominiken sou kesyon resous minyè ke nou gen la jodi a nan peyi a. A wi. Se sa k fè m te di moun TPS yo atansyon. M panse ke se on feblès, on gwo feblès bò kote pouvwa Ozetazini ki di ke yo p ap rezide Ayisyen. Se on gwo feblès. Se on ènmi, wi, yo vle kreye. Paske se evidamman kounye a lè m di sa ou pral wè zam bagay, se pa sa kesyon an ye. Pito ènmi a on nèg se zam ou tire, santimantalman, nan tèt pa w, nan lespri w, ou pa ènmi avè l. Ou pa trè byen. M panse se on fo jijman, se on fo apwòch Trump fè, lè, pa egzanp, lè li vin sou Ayisyen ki deja avè l, ki deja pou li, e li konprann ke li ka imilye Ayisyen, pa bay rezidans. M pa wè vrèman anyen l ap garanti anplis de sa l genyen. Kòrèk. Lè l fè yon atak konsa, e sa m vle di w sou lè Ayisyen. Mentnan, mwen m panse ke moun CPS yo dwe konnen se pa yon kado tou. Non, se pa yon kado. Se pa yon kado si Etazini pa trete yo menm jan avèk Salvadoryen, bagay sesi sela, paske gon fòtin la. E m regrèt sa. Pou kèlkeswa Ayisyen k ap di Etazini pa bezwen Ayiti. Li pa bezwen Ayisyen. Men li bezwen sa ki anba tè a. Bon, avèk le gouvernement américain di w l'Amérique appartient aux Américains. Aux Américains. Li pa bezwen Ayisyen. Kèlkeswa etranje ki sot lòt kote lakay ou a la, y ap siveye. Trè byen. Mentnan, fòk nou konprann jodi a. Nan kesyon vòlè tè, nan kesyon fè ofansiv pou pran tè, se pa nenpòt ki tè ke moun etranje yo ap pran la. Se pa nenpòt ki tè ke Madan Clinton ap chèche achte. Se pa nenpòt ki tè ke Bill Clinton ap chèche achte. Se pa nenpòt ki tè ke George Bush ap chèche achte, donk, sou teritwa ayisyen an, atravè d'autres personnes. Donk, fò n al gade kisa ki gen anba tè sa yo. Ok? Paske batay ki gen sou Ayiti an, jodi an, entre les États-Unis, la République Dominicaine, ebyen, se nou menm sèlman ki gen tout sa nan men nou. Alò, poukisa? Donk, Dominikani ap fè tout sa yo konnen pou yo okipe Ayiti. E la déclaration du président Danilo Medina, li pa inosant e se pa yon aza. Nan kontèks politik ke nou ye jodi a la, men fòk nou konprann tou ke jodi a, ke les Dominicains sont très fâchés contre les Haïtiens pou kesyon 23 pwodui ke nou konnen ke nou bloke, donk ki pa gen dwa antre sou teritwa pa nou an. Jan ke l te konn. Legalman, ilegalman l antre. Ok, jan ke l te konn rantre a. Wè, wè. Ok? Yo trè fache. E jodi a, nan batay ki gen la, ok, sou Ayiti a, Dominikani vire do bay Ayiti. Natirèlman, 23 pwodui yo, se pa machin yo pa gen dwa antre. Wi, men di jan yo te konn rantre a. Paske yo te konn rantre kòmsi sou fwontyè la san pwoblèm, donk anba fil. Donk kounye a, pou yo rantre nan peyi a, fò yo pase pa bato. Donk li vin bokou pli difisil. Alò, ki di bato, di gwo komèsan. Jisteman, sa vle di ke gon se ti komèsan. Non, men vin gen kontwòl sou li tou. Wi, vwala. Ok? Donk mentnan yo trè fache sou sa. Mentnan la déclaration du président Danilo Medina, fòk nou pran l trè o serye. Dayè, son konpòteman rasis, bon, entre guillemets, èske m pa al twò fò? Èske m pa al twò fò la? M retire sa m di a, Léon Dapa. Son konpòteman anti-ayisyen. Se sa. Se pa rasis non. Anti-ayisyen, anti-ayisyen. Anti-ayisyen. Wè, li pa rasis. Paske batay la vize dirèkteman pou elimine nèt, afebli Ayisyen a zewo. M retire rasis la, ok? Donk son konpòteman anti-ayisyen. Donk se raple l raple Dominiken yo ke yo pa ka nan jwèt avèk Ayisyen la jodi a. E Louko, e y ap fè tout sa yo konnen. Le batay ekonomik, yo fin avè l, yo fin avè w sou le plan ekonomik. Kounye a la, y ap mobilize prezidan. C'est le président qui a écrit. Mentnan, otomatikman prezidan an ekri, n ap pale sa an Ayiti. A kiyès nou adrese nou menm? Se a reprezantan w. Non, men se klè. Se gouvènman w, wi. Wi, men autre chose également, maten la tou. Jodi a la. Èske w gouvènman ki ka bay repons kounye a la? L'intelligentsia, le service d'intelligence dominicain, li trè prezan an Ayiti, wi. E, mwen pral di w sa k pi rèd la, se ke nan sèvis entèlijans dominiken gen Ayisyen ladan l ankò. A wi, egzanp, tout sa Dominikani, Jean Max Bellerive. Tout sa Dominikani ka fè sou Ayiti, se avèk la complicité des Haïtiens ankò l ka fè.